Mare w pran apèl la. Pran apèl la! Mare w pran apèl la! M ap pran apèl la menm wi. Alo? Mayou! Vin kanpe la w pale. Ebyen cheri, pa gen pwoblèm. M pa ka tande sa k ap di a tou? Li pa gen pwoblèm non. Kontinye pale. Alo Mayou? Kòman w ye kòkòt? Depi maten m ap mache pitit, solèy la cho, m mache anpil. M pa janm ka jwenn adrès ou te ban mwen an non. Genlè w te ban m yon fo adrès. M pa wè kiyès non Angie. Angie. Oh cheri kòman w ye kòkòt? Kote pou Mayi ap pase sou mwen la mesye? Sa kap fèt bebe? Angie. Sa pa ka non. Ah ebyen Sa pa ka non. Ya menm pi ba a, kote w te di m nan pi ba ri 10 la. W ap vin chèche m? Ebyen ok, mwen kanpe bò yon kay ki pentire blan e mawon, w ap vin chèche m bò kote l dakò? Ebyen ok. Dakò kòkòt, m ap tann ou. Angie sa yon gason oubyen yon fi? Yon fi. Kontinye pale. Kè, a m rele fanm nan m pa jwenn li. Ah ebyen ok sista. Ok kote m te eksplike w lan pa gen pwoblèm non. Waw. Se pa sa men telefòn nan sone wi, asireman li ka gen kèk apèl sou li la bon kanmenm m ap eseye ba l yon lòt kòl ankò la pou m wè. Ou mèt kontinye desann epi mwen menm m ap vin chèche w. Dakò? Dakò madanm. Ah menm bagay la wi, telefòn nan okipe wi. Kèt. Sa m fè la m ap rele l. Ban m gen m deplase la, ban m deplase. M a rele l ankò. Ah ok, ou di m pa bezwen kanpe kote m te di w lan? Fè yon ti desann, m ap kontre ansanm avè w. Epi ok, m ap desann vin jwenn ou. Ok, a toutalè. Men kòm ou di m ou gen yon zanmi w k ap vin kot la, ou di m Angie. Wi. Ebyen ok. M gen de twa zanmi k ap tann mwen la. Pou n al fè yon ti bwè epi m pral chanje m epi m ap tann zanmi an tou. Ebyen ok cheri pa gen pwoblèm, ou mèt ale. M ta byen renmen rekonèt Angie. Ebyen pa gen pwoblèm cheri. Pa gen pwoblèm ou mèt ale ok. Epi Dakò bebe, m pral chanje. Ebyen ok cheri. Dakò. Dakò bebe. Bon, kòm Angie ap vin la, fò m prepare m epi pou m kapab al chèche l. Gad sista. Sista. Oh, sa gen la deja ou pa pa konprann non. Ah wi, pou kòl. Wi sè m. M pa konprann ou menm, ou pa pale avè m nan kay la, ou pa manje depi avan. Ah. Konnen menm depi avan m al chèche m al chèche bagay yo pou manman m nan, bagay ki te pèdi nan men m nan. M pa jwenn yo non. Men oh, on bous ka pèdi, men e pa poutèt sa pou ou pa, oh, lavi w pa fini pou sa. E papye yo k anndan nan? Ou pa panse m pral cho a manman m? Sa ka rive w ap eseye konvenk li. Enben, lè manmi vini, n ap eseye konvenk li. N ap ba l kèk pawòl. Ou kwè m ap ka konvenk manman m nan sitiyasyon sa a? Oh, m ap ede w kanmenm. W ap ede m? Wi, lè l vini, n ap eseye gade. Enben, ok, mèsi. Ok. Espere sa. Kòm deja w pa m pa fin manje, kounye a w eseye al manje. Non, m ap eseye fè sa lè fini. Ou menm de fè manje, m kite bon pou al manje. Ok, an palan de sa, kot manman m? Depi avè m, w ap vin la, m pa jwenn li. M vrèman kontan cheri a. Dat nou pa wè n ap fè yon ti amize nou la. Ok, kokot, mèsi. Sa w panse menm? N ap fè yon ti amize nou la menm pitit. Kòman w ye menm? M anfòm wi cheri, e ou menm? Mwen bèl sè mwen bèl menm. Sa k gen menm? Ki konsa? Hey! Jodi an m pase yon tray nan lari sa avan m resi rive la. Sa vle di ou te gentan byen antre an? Oh, bon dat nou pa rankontre depi nan spò a nou kwaze ou di si m te gentan byen rantre. Ou wè m t ap tou bliye l pitit. Se an pitit. Ok. Oh, avan tou, Angie, men mari m nan. Bonswa. Bonswa, mesye Angie. Se John P. Ok, m te kontan rekonèt ou. Anchante, Angie. Dakò. Dakò. Kòm m te di w m gen pou m soti ale kot mesye yo, m pa rete non. Ebyen ok cheri, fè pridan. Kòm Angie avè w la, m panse Angie lè m retounen m p ap jwenn ou. Non, Angie p ap m ale wi. M pral ale. Ebyen dakò. Dakò, m te kontan wè w. Dakò cheri, fè pridan ok. Dakò. Dakò. Wi pitit, m gen zen pou ou. Oh, ki zen konsa? Ou chonje lòtfwa lè nou t ap sot nan spò an? Wi, m sonje. Wi pitit, m kwaze yon ti jenòm pitit. E pa ti bagay, pitit si m ta di w. Wi menm. Ou wè ri lè m t ap vini an, lè m te pase pa anba a. Wè ki bò wi? La. M kwaze nonm sa sou machin pitit. Bon sa pa yon bo gason konsa, se yon gwos. A depi aprè mwen menm al travay. Li te rele m maten an men lè konsa m panse l nan wout l ap vini. Ah ebyen ok. Ebyen ok n ap tann li. Men sèlman e depi konn li wi. Oh wi depi l vini n ap pale de sa. Ok sèlman. Konte sou li sèlman. Ebyen dakò sista. Ok. Wi pitit, jan w wè m di w lan. E fou m ap fou pou nèg sa. Lòt nèg, lòt vye kora menm pa t menm travay menm depi l rete vin manyen, vin manyen. Pitit, nèg sa pitit mwen depi lè m wè l la m dòmi sa nèg la m ap panse pitit. Ebyen ok, sèlman sa m te kapab di w, fè pridan. Sa w di m la? An pasan pitit, m gen zen pou ou tou wi. Ban m zen. Se zen m vin tande. Lè m, avan m te rele w lan, m kwaze avèk de ti mesye ki te di m fè yon ti desann. Epi, lè ke m fè yon ti desann, m pa t jwenn adrès lan kote w te ban mwen an. M rele w nan telefòn. Oh, sa n ap pale a menm non. Mezanmi gade timoun mwen yo, kòman nou ye? Bonswa manmi. Kòman nou ye, kòman jou yo te ye? Manmi, chita. Mezanmi timoun, m sonje nou anpil wi. M te panse avè nou wi. Kòman jou yo te ye pou nou? Mezanmi timoun, nou konnen m te pase kèlke jou deyò, men ti bagay m te pote pou ou, Dayana. Mèsi manmi. Dala, sa m te pote pou ou pitit mwen. Mèsi manmi. Anmye ok, Dala ou konnen m fatige anpil. E men valiz mwen, kle a ladan li, al fè chanm nan pou mwen tande, ou konnen tout sa manmi w renmen tande, fè tout bagay byen pou mwen tande pitit fi m. Enben dakò manmi. Dakò pitit mwen. Dakò. Dakò cheri. Avan w te vin chèche m nan menm pitit, m kwaze avèk youn nan mesye sa yo. Ay pitit, se pa de pawòl! Sa k genyen menm? M pa kache di w, m tèlman gentan renmen ti gason, m pa fè l santi si m renmen l non. Ou jwenn chans ou pitit, nou pa nan rans. Depoze. Sa w nan pase yo. M pap kite kou sa pase menm pitit. Ah! Bon jan moun nan vin sou ou pitit. Waw, ou santi gen bagay. Ah, cheri di. Nou ap rete la menm. M pa regrèt m te pase lakay ou pitit. Pitit, ou te. Ok. Yè m rele manzè m pa jwenn li non, m al eseye rele l la m wè si m ta twouve l. Fanm sa domine lespri m twòp wi la. Dariana pitit fi m, apa w fè manmi sekrè, ou pa janm di m anyen non, ou poko gon ti zanmi ditou? Ah manmi, men pa bagay sa poko nan tèt mwen kounye a la. Epi tou manmi, pandan w ap pale m si m poko gon moun, ou konnen m pa ka fè w sekrè. Avanyè pandan m ap sot fè spò a manmi, kareman yon jenòm pas kwaze m nan wout mwen o kanpe. Sa w konnen l di m manmi? Kareman, o m nan sans li, pou m ba l nimewo telefòn mwen, èske nou ka zanmi? A manmi m pa kache di w, m voye l anlè m pa atrap l. Sa w di m la pitit mwen? Wi manmi. Ou tèlman te manke m pitit, m vrèman kontan, m kontan. Si gon bagay plis ke kontan, konnen se ou l ye. Ou te manke m tou cheri. Pitit, m kontan pou ti pale sa. Ebyen ok. Ah, telefòn nan ap sone la. Pa jwenn li la jodi a. Alo, bonjou. Alo? Se kiyès? Pa mwen cheri. Ah, nèg la k rele. pitit. Sa k ap fèt menm cheri? Dariana, piga w janm fè bagay konsa ankò tande pitit mwen. Ou wè jèn gason, lè w wè y ap mache nan lari, se wè w wè moun ou pa konn moun tande pitit mwen. Piga w janm joure jèn gason lè w wè l nan lari. Men manmi m pa joure l non, m jis di l, m jis di l al chèche yon kote l grate. Non, mo sa pa bon ditou, ou pa dwe di jèn gason sa tande pitit mwen. E pa wè jèn nonm nan wi manmi. Kèlkeswa jan l te ye a, ou pa gen dwa meprize moun paske ou wè moun nan, ou pa konnen l. M te rele w m pa t jwenn ou non cheri, telefòn nan soune men kanmenm m panse ke oswa w te sou liy nan. Yo, mwen an menm mwen k te rele w chouchou. Wi m wè nimewo a tap rele m lontan sa men m te wè apèl manke w paske mwen gen avèk yon moun mwen tap pale sa fè mwen pat call ou back. Non mwen m pa kapab ankò, ou konprann, li tèlman domine lespri m, ah m oblije cheri. E vre? E ban m di w non bebe, sa k pase aprè midi a la m ta renmen nou rankontre. Ya m t ap chita yon kote, ou konprann, trè espesyal epi tou. Ya pou n pale, pou n met tout bagay o pwen, ou konprann. Bon menm lè m konnen m a ou vrèman vre jan w ap di m nan la, men kanmenm, n ap jere sa, ou konprann? N ap jere sa. Fè tout fason, ou konprann. Talè pitit fi m, Dariana, ou wè mwen menm m pral esplike w istwa mwen menm avèk papa w. Ou wè mwen menm, m pa t janm renmen papa w. Oh manmi, kòman w pa t janm renmen l lan? Non, m pa t renmen l non. M ap esplike w byen. E pou w fè mwen menm avèk Dara manmi? Men kite m esplike w. Se mwen k ap di w pitit mwen. Ou wè lavi a, se yon boul li ye, menm jan w konn tande granmoun y ap esplike a. L ap woule pandan lavi a ap woule. Epi mwen menm tou, m pa t renmen papa w. Men pitit, mwen te nan yon sitiyasyon ki te tèlman grav, m pa t gen pòt de sòti pou m te pran ke papa w. Wi, men se pa renmen m te renmen l. Gon jou m ap chita avèk ni ou menm, ni Dala, m ap esplike nou istwa mwen menm avèk papa nou. Tande pitit mwen. An, byen oke, pa gen pwoblèm. Oke. Ki kote menm ou rete ou kanpe w ap tann mwen la? An, byen oke cheri a. Ou mèt tann mwen, m ap rive sou kounya. Wi, m di w kounya ou mèt tann mwen, m pa ka ba w manti. Dakò. Tèt chaje, ebyen oke manmi. Enben dakò pitit mwen, dakò cheri. Kòm ou pa la avè m, m konprann ou, men manmi. Bon, m ap eseye aranje sa pou sa pa refèt ankò. M ta swete sa pitit mwen, m ta swete sa, aranje sa. Pa janm repete sa ankò tande. Wi manmi. Pa gen pwoblèm cheri. Pa gen pwoblèm. Anfòm. M konte. Anben ok cheri. Yes. Pitit nèg la k rele. Mwen kresan wi. E jwèt la, bagay sa fòm rele kouzen, m pral rele kouzen, m pral di kouzen monchè tout bagay. Dakò mwen e Pablo, m pral rele Pablo, an jwèt sa. M kòman dosye la menm pa m nan avanse. Pitit m al chanje m, paske w konnen nèg la rele m, m pa ka rete. Fòk m al chanje pou m met rad sou mwen, epi pou m kapab tou al kondi w pa vre? Ok, ale non, pa rete non. Non, m pa rete non. Ou konnen m deyò lontan. Byen ok. Dakò. Bonswa demwazèl. Bonswa mesye. Èske ou raple vizaj sa? Yeah cheri mwen vrèman kontan ke m retwouve w yon dezyèm fwa. Sa vle di ke depi lè m te wè w lan, sa vrèman toumante m ke m pa ka dòmi le swa. Gade sa manmi, mwen ti jan fatige la tèt mwen ap fèm mal e m gen dòmi. M pral fon ti kouche wi. Ni mwen menm tou pitit mwen ou konnen m fè kèlke jou deyò m vrèman vrèman fatige tou, m pral repoze m tou wi pitit mwen. Ok manmi, m nan chanm mwen wi. Men avan tou pitit mwen, chita non. Gon bagay nou potko pale non. E ou konnen lè a rive m pral pati, bous mwen te nan men w avèk tout papye yo. M bezwen yo la wi kounye a paske jou a pa vanse sou mwen. Ban mwen yo pou m kapab al rezoud pwoblèm yo Dariana. M pa jwenn li non manmi. Sa w di m konsa Dariana, sa w pa jwenn nan? Leve tèt ou pou w pale avè m non. A pa ret kou zonbi. Pale avèk mwen, kisa w pa jwenn nan Dariana? Manmi m ale kote a m pa jwenn li, m chèche tout kote tout an pa jwenn li. E vre jou ou konnen m t ap jwe avè w, talè w pral wè. panse depi lè ou te fin mande nou enfòmasyon an, m panse ou ka rekonèt vizaj lan. M sonje m wè vizaj sa yon kote wi. Sa m di w fè a, w ap vire nan poul la epi w ap wè ti mesye k ap jwe boul la pou w enfòmasyon. Ebyen ok. Mèsi bokou. Bon, ya m raple w. Men a ki enterè ke w kite m la? Men, pou m byen di w cheri, depi lè a ou vrèman toumante lespri m. E se kòmsi m panse m ta pral rankontre avè w la. Men kòmsi pou m ta toujou an kontak, pou n ta toujou dyaloge ansanm cheri. Si m byen konprann la, se pou sa w kanpe m? Wi, evidamman. E jwe ou konnen m t ap jwe avè w lè m di w m ap mete w deyò, lè nou yo te ye, al vin al jwenn yo kote w te ye a. Manmi, poukisa w fè sa la, manmi? Oh, sa k ap pase konsa? Ariana, sa w gen la? Sa manmi gen la? Sa manman menm ki mete m deyò, e kote l ta mete m? Bon, li di yon istwa l t ap esplike m pa t menm la m t al fè travay anndan. Ebyen men manmi met tout bagay mwen yo deyò wi. M tande anpil bri, poutèt bous la? Wi. Li mete w deyò kounya kote w pral la? Sèl ou menm m genyen an? Sa k pase? Poze, pa gen anyen. Monchè, dèyè a m prale, menm si m pa ka pa jwenn ou la fò m wè w baz. Sou atè a, monchè, sou atè a. Sa k regle menm? Sou lou, yo ban m. Yo m t ap tann la tou menm, paske ou konnen nèg yo anba y ap tann nou. Konnen depi la, y ap tann nou anba. Depi lè m te kwaze w anba a fwa pase. Lè w fè ba yo te pale a. Depi apre sa n pa janm wè pou nou pale. Ou ta renmen gen nimewo m? Evidamman cheri. M kapab di w m se yon moun kòmsi ki on ti jan angaje paske m deja gen mennaj, li pa t ap pwoblèm pou m ba w nimewo a men fòk mwen ba w lè pou w rele m. Pa gen pwoblèm non cheri, sa vrèman fè m plezi. Men ok, bon mete l pou mwen. M fin save li pou ou men lè ou bezwen gen pa rele m nenpòt lè silvouplè. Pa gen pwoblèm non cheri, dakò? Dakò. M ale. N ap ale? Dakò. Alò ou pral konnen poko kanpe la toujou e rès bagay ou yo k ret la. Mwen la toujou deyò m toujou. Enben manmi ba chans lan. Ki chans ou vle m ba e valiz sa k nan menw lan ban mwen. Ariana deyò m mete w deyò m mete w deyò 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 sòti avèk parèy ou ale ale deyò m mete nou. Monchè e janm diw la depi maten m deyò menn madanm mwen nan kay la pou kont li pou kont li li anba e kot Geraldo Waldo king misye nan klèb la anba a misye m pral bwè yon ti byè la m pa konn sak pase ou menm. Bon m tap tann ou monchè sa wap fè la la nan plezi mwen yo e avan tou papa ou konnen menm ou son timoun menm paske ou tèlman damou madanm ou baz. Sa vle di, ou pa fè anpil tan menm. Mèt la, fanm nan pwouve m li renmen m. M oblije m renmen l tou patnè m. Yo pa fè sa monchè, e kòm nou pral boule baz, nou pa bezwen panse avèk anyen k ap pase demen. Ou wè sa m di w lan? Blòdè nou ye, n ap jere may nou. Enben sista mwen pap ka ale kite m non m pral avè w tou wi. Imajine w m pa gon lòt m pa gen lòt sè la pou bay blag avè m kounya a kiyès m ap pale kounya. Kote w prale m pral avè w. Yo manmi an mete m deyò nèt wi. Enben m pa konn kote bous la ye. M ap chache youn ap mande dòmi nenpòt kote a. Bon konn bouzen. Kenbe sa a mòn. Ebyen, kisa wap ta fè la? Monchè men sa wap fè. Rele nan nimewo a paske m konpri santiman tande. Pa bon. Kouzen m te di m yon bagay menn. Kouzen m te di m non sèlman pou m pa jete nimewo a, e l te di fòk m rele, fòk m rele menm nan nimewo a. M ap eseye rele m wè, m pa konn sa k ap pase egzakteman men m ap eseye rele petèt. M ka, m ka, m a jwenn mèt bous la. Talè m gon apèl. Wi alo bonswa. Alo bonswa. Ok se madam Maylie silvouplè. Non, e pa li menm non. Kiyès ou t ap mande pou li? Bon, pa lapèn pou m di w kiyès m ye. Men m panse ke sou menm nimewo sa ou mèt kenbe nimewo a epi ou mèt rele m, epi pou w kapab di m ki kote w ye, ki kote w ap soti egzakteman. Ou kapab rejwenn bous lan. Ya, yon bous epi m jwenn plizyè pyès anndan. Oh, e vre yon bous ou di wi? Cheri ou bèl anpil wi, m pap baw manti. Mèsi. Kè. Hello, m pa ka jwenn ou non sa. Ou konnen cheri, akoz de pès lan ki nan kay lan, sa vrèman banm pwoblèm plis se sa ki fè ki fè m pa t ka kòde ansanm avèw. Ou konprann sa, sa te vrèman domine m. Sa tèlman domine m, m gon kouzen m, nou pa wè pandan kèlke tan epi misye, m pale misye de ou, ou konprann, tèlman sa domine m, okontrè, m menm panse ke m pa t jwenn ou paske jan te di m pa rele w. Kanmenm cheri m konnen nou mare, men apati de jodi an, retire nèg sa nan lespri w, ok? Men mwen pa t ko janm gen posiblite pou m te rele. Kidonk jodi a mwen eseye rele, bon, bon chans pou mwen m jwenn ou. Ki kote, ki kote m ap jwenn ou silvouplè? Bon, wi. Ou mèt rele m, ou mèt rele m sou menm nimewo sa. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Dakò. Oh ebyen ok, mèsi. Enteresan nan lespri w, ok? Vrèman? Yes. Ok, m konprann sa w di an reyalite, men jis, ou konnen, men ou te manke m. E vre cheri? Wi cheri. Enben, ban m di w yon bagay. Ou wè depi jodi an, ou wè lè w rive nan kay sa, kòmanse la mize tout move jan gen nèt. Byen sa m di w? Ou wè resan? E pou mwen w ye. Dat, m pa konn misye tou, men e bon sanble. Ou konprann? Gentan yon fanm tankou w pa ka nan misye. Nan menm yo, ou konprann? Ti bagay konsa, ti bagay, ou konprann, byen nòmal. Kè, men, se w domine m wi. Kòman w ap fè menm pou m te ka annik tout, tout bon nèt finalman? Fò n deside a misye kanmenm, paske nòmalman lè m bezwen w, m p ap ka wè w. Yeah. Ti jan n ap wè a la, ou konprann, la m fè w chak jou madanm nan kanmenm. Wi pitit kè m kontan. Sa gen la? Bous la te pèdi a pitit on moun ki sot fè m la li jwenn bous la, li ban m yon adrès pou m al dèyè l, m ap vin tande. Pa di manman m anyen non. Dakò, m pa bezwen al avè w. M ap vin. Waw Maylie Bon ok m ale m al chanje. Sa kap fini nan bwa mesye. Wè misye chèch la fanm wè m pran foto sa fòk mwen pa lave pou moutre misye pase fanm twò pa bon gad figi l bwa mesye gad kote tenten an vini mesye l marye gad tenten lap fè mesye map moutre patnè m nan li konnen l pa renmen kwè fwa sa lap resi kwè baz bon m moutre papa. Woy pitit, m bliye telefòn nan. Misye, m pale misye de ou menm, ou konprann, tèlman sa domine m, okontrè, m menm panse ke m pa t jwenn ou paske jan te di m pa rele w, si tout fwa m pa wè w. Kanmenm cheri m konnen nou mare, men apati de jodi an, retire nèg sa nan lespri w, ok? Depi jodi a la, gade, retire sa nan lespri w, ok? Nou ale.